Sa k regle men yo? A ou konnen m tou la. Mwen e bèl, w ap vin pi bèl. Oh, oh. Sa w gon w klere konsa? Fò met pwochè sou ou. Pa ti bèl non, pa bèl. Pandan se tan w ap di mwen m ap bèl la, e ou menm menm? Ah, ou konnen. Ou konnen fò w fè kò a bèl lè w rete pitit. Ou pa ka rete nenpòt jan. Ou pa tande m menm nan peyi a. Bon, kote w te ye? Nou gen kèk tan n pa pale vre wi. Ah, ou konnen. M sot fè 2 semèn nan otèl pitit. Sot byen pase. E sa k fè m ap rele w m pa ka jwenn ou an? Telefòn ou pa menm ou pa ouvri menm. M tou fèmen sa. Ban m zen pitit. Esplike m jan bagay sa te pase. Ou konnen mwen renmen zen. Bon m di w pitit. Pale pitit. M kontre mesye a pandan nou m soti m al nan yon restoran nou kontre nou bay pale. Kounye a nou tou al nan otèl ansanm. Nou tou fè semèn nan ansanm. Ou fèk kontre m, ou fè yon semèn ansanm avè l? Oh! M bezwen te konnen l anpil tan pou m te fè yon semèn avè l. Non, ou depase level mwen an. Oh! Ou depase level mwen an. Oh! Ah. Vit konsa? Ou konnen l deja, pitit. Bon, si w pa konn mesye a, si l te sove avè w, si se yon dyab li te ye? Se jan l t ap fè sove avè m. Bon, si se yon dyab li te ye? E pa lakay li m ale, li pa ka sove avè m. Kounye a, si se yon dyab li te ye pou w, pitit, kounye a m t ap pèdi vye zanmi m nan la? Ou p ap pèdi, sa ap rive. Kounye a w byen enjoy ou nan semèn sa. Ki sa ki te enjoy dèyè? Ouh! M pa bezwen kòman w fè nèg sa pale tout lang. Sa, li te pale, li te pale. Li si fin pale tout lang ki gen yo, li te pale. Non. Sa w gen men? Yo, mesye, gen de bagay nou pap janm ka konprann non mesye. Beto a chaje fanm nan papa. Se yon kouzin li menm misye genyen papa, misye k ap vide fanm sou li menm. Kòman w fè konnen men? A monchè, sa m di w la se yon bagay ke m konfime byen mwen. Ou konn sa w di a byen men? Ya man, se yon bagay ke m konfime baz. Ay misye Sa misye di a ka verite wi. Misye gon kouzin li baz, yon macho k ap vide fanm sou li baz. Yon kouzin Beto k ap bakòp misye konsa, sa k fè misye chaje fanm nan? Yeah, misye gen anpil fanm vre brother. Anpil fanm menn. Wi, gen de fanm ou antre tou, gen de kouzin ou genyen papa ki ap fè lari menn. Yo, ou pa ka manke kraze fanm vre non menn. Ah monchè, moun lari al konn tout prensip medam yo menn. Epi ou konn misye gen ti prezans tou menn. Depi kouzin ap bakòp misye menn, misye ap manje fanm anpil baz. Kèt mesye, gad yon ti grenn fanm k ap pase la menn. Yo, sexy menn. Cheri! Fanm ayisyèn toujou sou stil menn. W ap rele yo y ap fè stil. Bon, m va ba w sa k pi funny an toujou. Ban mwen. Aprè l pou m 10 000 dola pitit. Sa w di m la? 10 000 dola? 10 000 dola. Pou yon semèn? Oh, e pou yon ti semèn raz li pati a tou non? Non, misye gen bwas. Oh, non, misye gen bwas. E sa k fè tou mwen, m t al avè l la tou, si pa t, sa m t al fè avè l nan otèl la si pa t gen bwas nan men l. E sa m konnen w pa fè ze, ou pa mache a nenpòt moun, ou pa pran pa nenpòt moun. M zanmi w deja pitit. Oh! Kounye a la li ale, kounye a w ap byen jwi sou lajan w la pitit. La li m ap jwi sou lajan m. Kounye a pitit pa gaspiye kòb la non. Fò w sere l wi, fò w fè ti pwojè ansanm avè l pitit. Ou pa janm konn kilè w ap rewè nèg la ankò. Mwen konnen fò m fè kò m fre tou. Fò w fè kò w fre pitit, men fò w envesti nan kòb la nan yon bagay. Ou pa ka brile l konsa. Ou pa konn kilè ankò w ap jwenn yon chans jwenn yon 10 000 dola ankò pitit. M pa konnen non. Ah. Men ou konnen, m ap tcheke toujou. Pa bon, m ap tcheke toujou. E ou menm menm, sa w regle menm? Ah, ou pa ka pèdi pawòl mwen sèlman fò w di m sa w regle. M la pitit, m pa twò regle gran choz non. M la, m la anba anba, m ap met may sou yo. Yo panse yo ka met may sou mwen, m pi entèlijan pase yo. M konnen w. Oh. Men fò w pa pran ti pòz ou tou, twò bagay tou non. Non, m pa pran pòz mwen, men konsa tou m p ap ka viv a nenpòt moun tou non mwen menm nan. Mwen mwen gen seri de a pye mwen k ap tcheke la. M pa nan nèg a pye a menm. Oh, yo pa gen anyen pou yo bay moun, y ap rele moun. Gade m byen, ou yon bèl fanm tankou m ka nan tcheke nèg a pye? Jamè! Oh oh. Epi bon m di w, avan moun nan rele w tou, fò l gentan konn kiyès ki kanpe devan l, ou pa ka yon moun pa sanble l ap rele l. Men, mezanmi, nèg la a pye, ou tande, pst, ti pitit. Oh, ala nèg sou. Lè konsa menm gade pou pa gade yo menm non, pa vire je gade yo. M pa ret sou yo, m pa tcheke nèg a pye. Menm si w gen machin, fò m konnen w gen nan men w. Pase gen gen machin nan. Machin nan pa pou yo prete yo prete. Yo konn gen machin nan tou, menm gaz la pa ka mete non. M pa bezwen moun sa yo menm. Ah misye de tout fason, pèp la pa te an danje. An danje vre wi, ah wi. Oh oh. Sa k ap fèt la menm? Nou mechan mesye. Sa vle di kounya nou panse m pral vin la m pral salye nou. E vre, nou t ap ri m. Nou se zanmi m. Nou se zantray mwen. Poukisa nou pa eseye kesyone m pito lè nou pa konprann yon bagay mesye? Paske nou p ap janm ka konprann tout bagay. Lavi ti nèg se mistè. Se pa tout bagay n ap arive konprann. Mesye, lè n gon misyon, ann pa retade sou misyon yo. Fè aksyon pito. Lè n fè sa, n ap fè dilatwa. Mesye, aprann sa byen. Avoir plusieurs femmes, c'est un art. Paske n ap mete kouzin mwen nan yon dosye ke l pa menm okouran. Kouzin mwen inosan. Ok? Imajine n, yon fanm ap pase la, nou tout ap rele l yon sèl kou. Li pa fè sans. Nou p ap janm ka gen fanm. Kounye a, lè fanm nan imajine l, li gade l, wè se 3 nèg ki rele l. Jan l ap fè tounen? E n rete lady, lady, shorty, shorty de what? Nou panse fanm nan pral tounen. A kiyès l ap vin pale? Avèk 3 nèg? E vre? An, se konsa nou konprann ke nou pral gen fanm nan? E piyay! M pa di m jènjan, men kanmenm, m gon minimòm. Mesye, m ka fè yon ti bagay pou nou. Menm ke n pa mande m rakòt, m ka ba nou l. M ap ba nou sekrè a, tande. Paske nou se zanmi m. Nou se zantray mwen. Premyèman, avan m menm kòmanse ba nou sekrè yo, m ap pwofetize viktwa sou nou chak ki la. Apati de jodi a, ke m swete nou jwenn yon fanm, mesye. Prensip yo se kisa? Chak grenn fanm gon fason ou sipoze abòde yo. Ok? Pa make sure n ap rele fanm an pa pil ankò. Antann nou, nou youn al pale avè l. Men nou tout, pa fè sans. Epi tou, gen de fanm, gen dwa se yon èd. Gen fanm ki renmen lè w ede yo. Konprann sa m vle di w? Si w ede fanm nan, li ka pi fasil pou w ateri sou fanm sa a. Gen de fanm tou gen dwa se lajan. Men mesye, se pa kòmsi n ap rele fanm pil sou pil, n ap fè makak. Bon, de tout fason, kòm nou vle trayi m, m pa di m ap kite baz la non. Men mwen demisyone tèt mwen pou yon ti tan nan baz la. Lè nou gen tanperaman moun, n a rele m oubyen n a chache konn kote m ye. Bann fo flannè. Oh, sa va Madou? Ok. Bon ou menm pitit, ou toujou tonbe sou nèg ki gen lajan. Oubyen a bon dlo. Ban m resèt la non. Si m te konnen m ta ba ou l. Pase mwen, se yon lè konsa m tonbe sou yon nèg ki gen lajan. Konsa menm Madou. Konprann? Bonswa ti cheri, kòman w ye? Pitit. Bèbèt, m ap prezante w moun pitit. Ti zanmi m wi. Bonswa. Mesye, an reyalite men misye pale anpil bèl pawòl la mesye. Sa n ap fè mesye? Sa k bon, n ap kenbe l, sa k pa bon n ap rejte l. E an menm tan tou mesye se tou bati yon plan pou kouzin misye a mesye. Gon grenn bagay misye di. Misye di li gentan pa nan baz avè nou ankò. Ah, tenten misye ap pale. Tande, tande. Depi lè misye parèt la, m gentan wè misye pa nan stil mwen. Ah, misye vin la yon jan zizi. Avoir plusieurs femmes, c'est un art. Oh non, baz. Sa sa pa nan stil mwen, baz. Yo, baz, yo, misye vini yon stil tankou li abiye an sosyal tankou nèg ki pral fè. Yo, misye abiye jan, stil misye ki t abiye a, e kòm son nèg ki pral fè reyinyon piblik, bagay, pale de politik sou plas piblik, nou konnen baz. Monchè, se pa nan stil nou, baz. M pa pale nèg la mal ankò, men bagay koulou sa, sak sou li pa pote l pote l baz. Misye, yo, misye ap pale men, yo. Yo, misye fè pa misye di yo, baz. Misye pa nan stil mwen, men mesye, men mesye, ann kite blag la. Misye di anpil pawòl la ki vrèman touche men, paske misye zanmi nou li ye baz. Ant sa n ap fè men, n ap oblije antre nan sans pawòl misye yo, pou nou wè nou menm kisa nou ka kenbe ladan l, e sa k pa bon tou n ap rejte l. N ap voye zizi yo ale. Wi, e anplis tou men n ap fè yon plan. Tousuit n ap fè yon plan. Kraze kouzin misye a. Kòm, baz, mesye, ann fè yon bagay serye mesye. Serye la. Antouka, fò n blame tèt nou vre wi. Ti fanm pa ka pase nan lari men nou 3 nèg ap rele l men. E fò n te konsyan mesye. Monchè sa son lòt bagay li ye. Sa vrèman enpòtan sa w di a. Sa, e poutèt sa m di nou an, sa k bon nan sa misye di yo n ap kenbe l, sa k pa bon yo n ap rejte l. An tousuit mesye, an nou sipoze bat yon plan men mesye pou kouzin, pou kouzin misye a. Non, antouka, sa w di a e vre. Nou konnen yo konn kouzin misye a. Sa n ap fè se yon plan pou n fè, pou n mete ti yon lakay li. Se yon plan pou n fè. E jodi a menm, nou pa sipoze ale wè. Se tousuit, n ap bati yon plan, tousuit se kite kote n ye a la pou n ateri bò kay manzè a, pou n wè si manzè pa la, pou n gade, pou n wè kòman n ka fè yon plan pou li. Men n ap eseye tcheke manzè menm. Ya, n ap rive sou manzè baz. Jodi a menm pou n fè l. Jodi a menm baz. Ah pitit, e pa tout tan pou ap mete ti rad ble. M plis sanble moun ki konn al legliz pase w. Wè longè pantalon. Oh mezanmi, oh. E pa tout tan m ap abiye tankou ti granmoun. Mwen avè w nou plis sanble moun legliz la pase limena wi. Ah, fò chanje look la tou. Kote w t ap sòti la? Ah, m ap mache, m pa gen anyen m fè lakay la, m ap mache. Ah, sa w regle menm madanm, m pa tande w vre non. Ou konnen, e pa de mesaj m pa ba ou non. E pa fòt mwen pitit, vye telefòn nan k ap ban m pwoblèm. Bon w ap di sa, menm fanm sa pa tande m tou non. Bon sa w ap regle konsa menm? Bon ou menm, ou pa bezwen nèg, ou toujou bezwen konn kisa m ap regle. Bon ou konnen, fò m konnen pou m ou konnen mwen pa m nan, m ap chache l e jwenn m poko jwenn li. Fò m. E jwenn w ap jwenn li? W ap annik wè l tonbe devan kabann lakay ou. Oh. E bon pou mwen. Mwen pa zanmi m ou ye. Ti sè legliz la fè. Oh, an pale de sa, fò w ede m chache youn wi, m byen bezwen youn la wi. Tit nèg m genyen yo p ap renmen yo. Sa yo genyen menm? E nèg rasta, dayè ou p ap vle regle anyen avè yo. Ou pral di, e lè w fin marye pou regle yon bagay, e yo p ap dakò. Ebyen ou konnen. E ou konnen nèg kounya yo, e pwofite yo vin pwofite pou yo ale. Fò ou pa ka tante chans ou a tande, ou pa tande? Lè pou l renmen yon nèg, ou pa apre maryaj pou l regle yon bagay avè l. Kote, nan ki tan l ap viv la menm mezanmi? Ou ap jwenn moun pa w la. Dousou sa mouri nan ou wi. Epi epi ou fè, manman w pa la toujou, fè chèche yon nèg pou ou. Konsa menm? Kounya konsa w ap sou zanmi m nan menm? Non, ebyen, e apre maryaj, e lontan lontan m konn tande bagay sa kounya. Wap fè ti fi tande. Bagay sa yo toujou egziste wi. Lè w wè laj kòmanse ap monte sou tèt ou, tout moun ap vire a nèg yo konsa, w ap chèche yon nèg. Wa di m te di w sa. Ah bon. M ap tann pa m nan toujou. Tann li. Tann Bondye voye l pou ou. Mwen kite m nan lari a konsa. Kite m ap bèbèt nan lari a konsa nou menm. E nou menm ki ka fè l. Nou pa nan bagay apre maryaj la. Eh wi. Bon, de tout fason, medam, nan pase nèg sa, bat pou nou pa pèdi chans nou wi. Mèsi sè a. Nou pa pèdi chans nou. Antouka, m ale, m kite nou. Mwen ale non. N a wè lòt lè, tande, n a pale nan telefòn. Mwen bliye valiz ou a wi. Eh, tèt mwen pa la non. Wey. Ou pa renmen menaj tèt ou pa la. Kounye a tande istwa. Ki sa preche nou la? E sè legliz li ye, kite l non. Nan konsa, laj ap monte sou tèt li, p ap janm gon nonm non. Wa di m te di sa. Bon, mesye yo kounye a, yon bann blofè yo deyò a. Si w pa fè blofè avè yo tou. Kite l. Lè l wè m ap vire, lè l wè m ap vire, l a di, Madou, ede m silvouplè. Ou pa ka fè sa tou, nou e zanmi w li ye. Men, fò l chèche yon nèg, l ap fè stil rete, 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 tann nèg, tann nèg, tann nèg. W a di e devan kabann li, Bondye ap lage nèg la pou li, pou l jwenn li. Bondye di w chèche, l ap ede w. Fò w chèche pou l ede w. Li pa banm chèche non, jan w wè l la. M ap chèche yon vye nèg pou li vre wi. Si m te gen kèk nèg ki sot andeyò, m ta lage nan men. Pito ede l vre wi. Monchè e konsa nèg yo ye menm wi frè. A monchè pa enkyete w bròdè. Pandan m di w sa menn e sòti m tou pral sòti la menn. M pral fè makèt a madanm mwen bròdè. Ou konnen machin mwen an pa nan men m la menn, machin nan lakay la e li gentan di m li prepare l ap tann mwen bròdè. Ebyen ok pa gen pwoblèm freo. Monchè kite bagay ki rive w menn. Fabio! Ye sa k ap fèt la? Oh oh! Apa w fin varye nèt bwòdè? Monchè pa varye menn. E pa varye non baz. Sa k cho la freo? Monchè m gon patnè ki dwe m on kòb. Sa fè 4 fwa m al kot misye menn. Ou konn tande bagay ki enèvan? Si se mouri nèg la te mouri m t ap konnen kòb la pèdi l pa deranje m. Men lè moun nan tou la se woule l ap woule w la oh m santi m nwi anpil menn. Konn tande nwi menn. Monchè bwòdè ban m di w on bagay menn. Nan lavi dèfwa w konn ap pale a nèg la se vre wap mande l kòb la vre men dèfwa nèg la tou pa gen kòb la e di l pa ka di w l pa gen ou konprann sa m di w sa vle di ou konn prensip peyi etranje deja brother dèfwa patizan nèg la gen dwa pral touche yon ti kòb bil li fè sou kòb la sa l fè kòm kòb la gen dwa pa ka peye bil li fè a brother. Monchè si m te okipe si m te tande zanmi m pa tap prete misye kòb la paske yo te di m non misye pa bay moun kòb lè w prete li pap remèt ou l e kont pou fè avè l mwen m pa renmen fè kont a moun pou kòb menn. Si m te vle fè kont avè l, nou t ap gentan gen gwo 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 pwoblèm, m pa t ap menm gentan al dèyè kòb la ankò. Monchè freo m konseye w menn pa fè kont a nèg la pou kòb. Ou konprann sa m di w la menn? Pase jodi an petèt e kòb la ou ka prete nèg la, demen si Dye vle l ka prete w yon bagay, li ka ba w yon bagay ki vo plis ke kòb la. Ou konprann sa m di w la menn? Yow, pran pasyans pou misye toujou menn. Ou konprann? Lè w ale, pale a nèg la yon fason, toujou pale a nèg la yon fason, jis pou w wè si nèg la antre nan santiman l. Ou konprann? Lè m di w pale avè l yon fason, m pa voye w pou w al griyen dan ansanm avèk nèg la, ou konprann sa m di w la menn? Antre nan santiman nèg la, fè nèg la konnen prete w te prete l, e pa kado w te fè l kado. Monchè m pap prete moun ankò. Si w bezwen, si w mande m 500 prete, m ap fè w kado 200. Monchè w anraje tou patnè. Ou pa labank men nou chita w ap prete moun kòb. Non m pap fè sa ankò. Monchè frè m antouka, antouka brother, E tou prese m prese, e wè m wè w jan w fache a m pa ka pa pale avè w freo. Se makèt m pral fè a madanm mwen la brother. El gentan met rad sou li l ap tann mwen freo. M deplase m pral fè makèt yon lòt fwa brother. M ap kontinye. Enben respè granmoun. One love my brother. Kèt mesye, sa e kouzin Bèto a wi. Yo, sa e manzè li ye wi menn. Bon, gade manzè li ye mesye. Ebyen sa n ap fè la mesye, ki plan n ap fè la? Kiyès ki pral avè m? Yo, bon m al koze avè l monchè. Non monchè talè. Bon bagay n ap fè pi senp. Bon manzè leve sou chèz la la, nou pral fè yon vòl otomatik sou manzè la. Konn kisa n ap fè mesye? Manzè leve sou chèz la la mesye. Youn nan nou la tou vòlè otomatik mesye. Kòman vòlè a? Kòman vòlè a mesye? Bagay la trè senp. Sa n ap fè? Youn nan nou mesye, youn nan nou prale. Kote manzè ap pale nan telefòn nan la? Li kite chèz la, youn nan nou n ale n ap vòlè chèz la. Lè w fin vòlè chèz la, mwen sa m ap fè mwen m ap kenbe w, m pral pote w bay manzè. Yo, bon mwen menm manzè m pral vòlè chèz la avè l. Non monchè, sa trè senp. Ou konnen kou sa m pral fè a la, sa vle di nou tout nou pa ka al ansanm mesye. Ou konprann? Se nou youn ki pou ale youn aprè lòt, si nou tout al ansanm li pa bon. Sa pa yon pwoblèm. Sa m di a èske l bon? Li bon wi menn, ok. Epi sa n ap fè? Sa n ap fè? Kiyès ki pral avan? Yo, m prale menn. M ap bande je w menn, ok? Bon, pa, ou gen chemizèt sou ou? Yo! M pa gen mouchwa menn. Yon ti mouchwa pito menn. Yo, m pa ta menm. M gon ti mouchwa, m gon ti mouchwa menn. Yo, ale tou dousman menn, pa ale fò non pou manzè wè w menn. Talè baz, talè, fò m mare yon fason pou vizaj ou pa parèt. Are, pare l pou m wè baz. Kote w pral achte sa yo? Mache. Pot bagay la ale papa. Mache prè. Mache. Nou se ayisyen baz. Men li pa fè bèl menn pou demwazèl la gen chèz li baz li sèlman leve. Li deplase li kite chèz la pou gentan pranl baz. Li pa fè baz, li pa fè bèl menn. Ok menn. Yo, ale papa. Ale, vakabon. Alèz cheri. Sa va? Ou pa bezwen fè kè sote dakò? Ou pa bezwen fè kè sote, tout bagay ok. Dakò? Mèsi. Ah, ou anfòm? Ou mèt alèz, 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 relax. Ok, bon, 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 m fè, bon, mwen fè sa pou ou ka fè ti chita, ok? Mwen chita pou ka relax. Ok, anfòm? Mèsi anpil, paske ou konn ki byen ou fè pou mwen la. Dakò, ou pa bezwen fatige w, ok? Sa p ap deranje w, si w ta ban m nimewo telefòn ou. Bon, sa pa yon pwoblèm, ok? Nou ka fè sa. Talè m fè telefòn nan ba w. W a mete non an, non an se Watson. Watson, mèsi Watson. Dakò, pa gen pwoblèm. A la prochèn. Dakò. Ok, dakò. Mèsi anpil wi, mèsi. Dakò, ok, m ap rele w. Dakò, tchaw. Dakò, tchaw. E Bondye fè byen frè sa mwen vin sove m la. Ouf. M sezi, m sezi kanmenm. M pa ka ret la ankò non, mwen sa chaje mwen twòp mwen tande. Sa k tonbe bòdè? Monchè, baz, Si sa m, si m di w sa, men w ap sezi baz. Se manzè k mande m nimewo telefòn mwen. Sa w di la, deja? Monchè, ou mèt poze w. Oh, men nou bon, monchè. Poze w menm. Yo, men mache, men mache, men mache. Nou bon, nou bon, nou bon. Nou bon, bòdè. Ok, ok, men. Yo, yo, sa w mennen? Kite misye poze, misye bouke, kite misye poze. Poze w, poze w, baz. Yo, ou pa travay an ven, men ou mèt poze w, papa. N ap poze manzè, baz. Ah, mwen mèt poze w. Bon, monchè. Ou pa konn sa. Ou al fè rasis a nimewo a non, men. E manzè k pran nimewo telefòn mwen baz. Se youn apre lòt baz. Pa fè rasis avè l vre non. Non, monchè, poze. Non, pa fè rasis avè l. Non, monchè, pa fè rasis. E kolòn nou ye. Ok, men. Ann ale, ann ale, mesye, ann ale, ann ale, ann ale. Ebyen, relax. Yo, bagay, ok. Lè m remake depi lè m antre nan kay la ou tris, sa w genyen cheri? Pale avè m cheri. Mete w alèz. Ki pwoblèm nou? M remake w tris. M vle konn poukisa w tris. Ah. Ay cheri, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm bebe? M panse tout pwoblèm ou se pwoblèm mwen. Si se te pwoblèm vrèman ou t ap eksplike m, pa vre? Byen ke m gen yon bagay pou m pran nan vre wi. Men m pa konn kijan w ap pran sa men depi kèk tan m gen paw la pou m di w m ba w randevou. M pale cheri, just mete w alèz. Ok. M te gen yon e matant mwen e ki te leve nou epi m gon kouzen m tou alò nou leve timoun ansanm. Epi alò depi lè manman m fin mouri tou se nan men matant mwen an li kite nou. But e kounye a kouzen m nan, men matant mwen li Ayiti. Kounye la li anba, byen ke alò se yon moun ki pa fin tèlman fin tèm paske li bèbè. Ou konnen, avè m li pi abitye, dèfwa matant mwen konn sòti, li kite l ak timoun yo nan kay la, yo kòmsi yo gon jan yo viv avè l ki pa, menm si yo gon jan yo viv avè l li pa tèlman renmen. Kounye a m te vle pou l te vini bò isit pito pou m te ka jere l pi byen. Men cheri m pa kwè e sa k te ka mete w nan pozisyon sa. Ah cheri konnen, ou fè tout depans sa yo deja. Kounye a pou al rantre yon moun pou mwen deja ankò. Men bon m di w yon bagay. Ou konnen depi se depi se pou ou pa gen sakrifis m p ap fè pa vre? Ou kwè sa? Wi. W ap fè sa vre? M garanti w. Mèsi cheri. Mèsi pou li. Ou konnen depi se pou ou pa gen sa m p ap fè pa vre? Ok boo. Men m pa kwè sa te ka kite w tris nan pozisyon sa, te figi w eta sa nan kay la. Bon ou konnen cheri, se pa bon ou konnen fò m konnen fi, fò m panse. Wi. Beb, ou mèt kite sa nan men m. Ok beb. M ap jere ti sa pou ou, dakò? M ap fè kè w kontan. Ok cheri. Men tou mechan. Pou sa m mechan cheri? Ou pa ka gon kouzon pou moun nan bèbè epi pou se avè w li te plis alèz, pa vre? Men si se avè w li te plis alèz, m pa kwè pou se sa ou t ap kache pou mwen, poukisa w pa t di m sa depi dat sa? Èske w pa panse si w te di m sa m t ap gentan fè sakrifis, m fè l vini deja? Enben cheri, pa m di w sa kounya a, ou di m wi. Ok, m ap fè sa. Nan men e pa kounya pou te di m sa babe. Ou te dwe di m sa deja. Cheri, tout bagay fèt se 1, 2, 3, ok, pa gen anyen ki fèt avan lè. Se jan m di w li, m di w li kounya, ok. E sa ou t ap kache m tout kache sa? Ok cheri, ok. Antouka apati de jodi a pa fè m bagay konsa ankò tande. Ok cheri. Nenpòt sa w genyen just mete m alèz. Ok cheri. Love you. Love you too, papa. Pandan ke m soti a, banm pou te rele Mak. Avèk nouvèl sa la. Alo? Wi cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Sa w fè la? Ah, ou konnen. M poze m nan lakou a la. Ou konnen kijan peyi a ye deja. Yo bay kouran jodi a wi, men m pa konnen talè si y ap pran l. Ok. Wi, m gon bon nouvèl pou ou. Kisa bebe? Pale non, ou fè kè m kontan wi. M gen pwojè la pitit pou m retire w Ayiti la pitit. An w ap fè m vini? Kisa ou pale a misye? Ou bon sou li? Woy! Kyèt! Ou di m yon bagay, kisa? Pale m ap koute w. M di nèg la konsa ou se kouzen mwen ou bèbè. Kisa m di l? Wi. M konnen, depi enpòtan cheri ou tou bèbè wi, m konnen. M di l e bèbè w ye, w ap vini, m ap antre kouzen m ou ye, li di l ap rantre w pou mwen pou n bagay. M tou bèbè, egare, m bèbè, m pa konn anyen. Apre sa, lè misye al travay kay pou mwen. Tonnè kriye bòt la. M onèt. M rebon ankò. Non, w ap etire m Ayiti. Bonè bonè. E l fon vire la, l ap fin talè. Epi ok cheri, ok baby. Pita.